Hello tout le monde, non pa m se Majorie, se mwen ki jwe wòl Limena. Ou panse m pral pèdi mari m? Non pa m se Aby. Si w bezwen wè rès videyo a, ale sou chanèl YouTube la ki se Frantz Porcher. Pa bliye non, abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka wè pi bèl videyo. Paske m konnen pèp la nou renmen ankouraje jèn yo. So pa bliye abòne avèk chanèl la epi like videyo yo. Pou l ka fè m pase plis mizè, kòm nou wè li fè m pase anpil mizè. So si w bezwen wè sa l pral fè m, kòman l pral fè di mari l, so abòne avèk chanèl la. Pataje, pataje e n pap regrèt. Mèsi. Men kijan pou nou abòne chanèl YouTube la. Premyèman, nou prale sou YouTube. N ap klike Frantz Polché. Epi, n ap wè yon bouton anba ki make abòne oubyen subscribe. So, w ap klike sou li, w ap abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne avèk chanèl la, so tout videyo nou fèk lage yo, w ap gen chans pou wè yo avan tout moun. Ok, pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje l avèk tout zanmi w, tout fanmi w, pataje link lan sou Facebook, sou WhatsApp pou w ka ankouraje nou kontinye. Mèsi bokou.